Poko divòse. Ou pa se yon jij. Tout jan w jwe zo an Blonde, bagay la pa bon pou ou la. Tout jan w vire bat e boul lan pa nan pye w. Kwè m sou li. Prèske avan, prèske ou fè 10 ans san papye ansanm a yon moun, ou prèske ni 14 konbyen lane avèk moun nan, ou panse Yves ta pral ranmase 2 moso batanklan yo pou l vire konsa kite w ak tout kay, tout byen, tout biznis? Nan. Epi lè fini nan figi l la, ou poko divòse, w ap monte desann avèk D-Perfect. Ki moun ki konnen kote pwoblèm D-Perfect soti la? W ap monte desann ak D-Perfect, w ap fimen nan live. W ap fè yon seri de bagay nan live ou gen timoun, ou poko divòse, ou pa se yon jij. Tout jan w jwe zo an Blonde, bagay la pa bon pou ou la. Tout jan w vire bat e boul lan pa nan pye w. Kwè m sou li. Nou te mèt te ranje kò nou la. Nou te mèt te ranje kò nou la pou w vini pou fè nenpòt bagay la, pou w vin bay jij an nenpòt pawòl la w chire. Ou te mèt te pran pi gwo avoka k gen ou pa ka pase. Pa gen mwayen, gen twòp evidans. M chita, m ap gade, bon si yo pran evidans kote Blondedy ap fimen a D-Perfect, on lè Ayiti, ki te Ok. Kiyès ki te premye vin avèk Blondedy ap fimen sou Facebook la D-Perfect? Kiyès ki te premye vin avè l? E ou k te premye di l? E ou k te premye di l wi? Hein? Pè Jojo repete aprè w. Men ni wi. M pa vin defann Pè Jojo but men ni. Men premye moun ki te di l la. Live sa li fè l. Lè sa m ap veye koko w. Paske se monte nan nwit, di kaka, pale kaka, bay manti sou moun epi efase live la. Lè sa m ap veye w! Epi m wè notifikasyon bim Roxena live. M antre bim! Epi jan de de divòs. Ah m di record papa, record. Humm. Paske m konnen l pral efase l. Epi m pran l demen maten m voye l bay li m ap plop! Ou konnen sak nan papye divòs fi a pase fi a. Blondedy pa okouran sak nan papye divòs li. E e Yves pa okouran, jij lan pa okouran, Blondedy pa menm konn sak rele, li pa okouran de divòs. Sèl ou menm ki konnen. Kote w konnen moun nan, li pa pale avè w, li pa zanmi w, li pa konn ou, ou rete w sou yon Facebook, ou konn tout sa. Premye moun ki te di Blondedy ap fimen sou Facebook pandan l marye se ou menm. Gade wouj. Ou pa ka pa gen mwayen gen twòp evidans. M chita, m ap gade bon si yo pran evidans kote Blondedy ap fimen a D-Perfect. On lè Ayiti jete je tou lè de wouj. Ou pa ka, on mère de famille ou ye, on businesswoman ou ye, but pa bliye ou poko divòse. Ou poko divòse, w afiche w a on nèg nan eta parèy, tout kote se madan di, Se madan marye m, come on. Tout entèvyou se bo se pran lang, ou marye ou poko divòse, ou pat panse a sa sèm humm. Hein monchè nou te panse Yves se egare, se jounen jodi a m wè Yves pa egare, pou sam tande k nan papye sa humm banm kouvri banm kouche oh Jezi m genlè fò m al lave bò. Premye moun ki monte sou Facebook sa ki dat bagay sa te ye tann mwen timoun. Men ni. Men ni. 27 me. Premye moun ki monte sou Facebook lan ki di Blondedy ap fimen chicha pran lang sou Facebook lan sesi sela rat sena epi kounye a ou menm bezwen rele nan telefòn. Oh Blondedy ou gen twòp kokorat bò kotew Blondedy gen moun kap vin di betiz pou Blondedy gen moun ki rayi Blondedy sou Facebook la pase w. Oh chè sa kon panse Blondedy renmen w Blondedy pa janm bliye Blondedy pa janm sesi oh Blondedy di li pa bezwen zanmi ou panse Blondedy zanmi w li pa zanmi m men l zanmi w li pa bliye m men l bliye w rat sena mwen menm avèk Blondedy kiyès ki fè moun lòt pi mal mwen oubyen ou menm pa bliye lè bagay Spice lan m pat nan kan Blondedy non m tap sipòte lòt bò a Ou wè m te kanpe anfas li? Ou wè m te di oh wi l pap pase la? Ki dwa m pou m di moun pap pase la? E Jezi m ye m kon oh Ou sou moun wi Oh Blondedy pap pase la! Depi m la Blondedy pa gen dwa antre nan bagay ameriken se sa w te di wi live ankò wi kounye a w pral di se jwèt ou t ap fè? Ou t ap jwe a ti zanmi w yo? Pase tout sa w fè, tout zak ou fè se jwe w t ap jwe se pa anyen. M pa t ap sipòte Blondedy jamè Mwen kanpe poum dil pap pase la. Kounye a jounen jodi a ou bezwen l te al nan bagay ameriken, men lè l te pral fè premye af premye Premye kolaborasyon ameriken l, premye ayisyen ki kanpe anfas. Sa fè mwen menm m pa kè de moun ki pral Hollywood, moun al good for you. Paske atis pa m nan li te premye atis Facebook k ap fè kolaborasyon avèk atis etranje. Spice, ki bò Spice te ye? Se pa nan Real House e Real Love and Hip Hop li te ye? Men premye moun ki te kanpe anfas li, ki kraze l, ki rele manadjè Spice, k ap di pawòl, k ap de, se te ou menm Rat Sena. Jounen jodi a ou pa ka vin pran pòz, o wi l pa nan. Si l pa ladan l, gras a ou menm. Ou bliye? Epi li bliye m wi, li chonje m men l bliye w. An? Ou bliye? Hum? Ou pa tande sa l di nan live la tou? Nou genyen moun sou Facebook ki joure menm chyen lakay li. Kiyès ki joure chyen lakay li Rat Sena? E pa ou k joure chyen lakay li? Tenèb. Chyen limyè lan, e pa ou k t ap rele l tenèb? Kiyès? Lè Blondedy ap fè live la, li pale avè w tou wi. Li pale avè w dirèk. Gen moun sou Facebook lan menm chyen lakay li ap joure. Kiyès ki tap joure chyen anndan lakay Blondedy? Se pa ou? Ou pat tande pati sa yo tou pa vre? Se pati pam nan ou tande. Li pa bezwen zanmi, li pa bezwen sesi, li pa bezwen se. Bon sa, bon sa sa regade w kiyès ki zanmi fi a, kiyès ki pa zanmi l. Poukisa sa konsène w konsa? Tandiske m vle zanmi Missy Joly. M vle zanmi Manbo Mali. M vle zanmi Lordiana, Psychic Lordiana. M vle zanmi Boss B collection, Mimi Saba, m vle zanmi Angel Hope Routine, poukisa zanmitay sa yo pa ka konsène w? Nou obsede a Blondedy konsa? Oh, pou moun obsede menm a zanmitay Blondedy? Gade de kaka mesye! Bon, bon, an nou pale bagay serye, pou moun Facebook obsede konsa avèk Blondedy? Poko janm sezi konsa non. Yo bezwen konnen kiyès ki zanmi l, ak kiyès l ap konyen, ak kiyès, ou konprann, kiyès ki papa pitit. Ou konprann kijan l kaka, kijan l pise, kijan l fè bagay, kijan l, ou konprann, si l madivin, si l dwat, si l manje, kisa k nan bounda l, kisa k nan tete l, kijan l chante, yo bezwen wè tèt li, yo bezwen anndan twou nen l, kiyès k ap pwomote, kiyès ki p ap pwomote, kiyès ki fanatik li, kiyès ki pa fanatik li, èske l ap monte avyon, èske l p ap monte avyon, èske l Ayiti, èske l nan HMI, èske l nan ameriken, èske l nan afriken, èske l nan chinwa, èske l nan Venezwela, Èske l nan peyi Jezikri Izrayèl? Like what the fuck? Jou Blondedy monte live li kaka non non bokit tout moun pral analize kaka. Oh m te wè lèl tap kaka twou bounda a te ouvè men twou bounda a pat griyen non kòmsi oh gade wè twou bounda Blondedy pa griyen anpil non lè lap kaka paske li ta sipoze kaka dwat ah sa vle di dèyèl gen pwoblèm wi paske li pa kaka dwat non kaka a pa gonfle kaka a jaune non kaka a nwè manti li pat nwè oh se pa konsa moun kaka non depi w kaka konsa sa vle di se madivin ou ye manti manti li pa madi yap fè diskisyon a kaka a wi tonnè kaka tonnè boulem kaka nan mounda Blondedy ap fè hit ap fè yon milyon views enposib. Wap wè tout moun pran bokit kaka pou yo mete bò kote pou yo di men kaka Blondedy, jodi a nou pral pale de kaka Blondedy. Blondedy Ferdinand kaka sou Facebook. Tout moun ap pale de bout kaka. Tonnè boulem! Tout platfòm, tout pwomotè, tout paj Ticket Magazine ap pran bokit kaka a, men kaka Blondedy. Enposib! Poko janm sezi konsa non. Nap ri se bagay serye wi. Nan defwa m di like shit! Vandredi vini la l vomi sou Facebook lan yap pran vomi a yap screenshot vomi a yap screenshot kaka men vomisman an Blondedy. Blondedy te sou stage men vomisman vomisman an nwa manti li vè a sil vè sa vle di l malad wi oh genlè D-perfect chi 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 chire dèyè l oh kaka a te sipoze e e e e kwochi non kaka a dwat kaka a ble oh! Tonnè boulem tout moun ap gen la jenerik kaka nan moundal. Poko janm wè yon moun obsede avèk fi sa nan eta sa non sometimes people say how the fuck do you deal with that shit. Depi Blondedy live tout mo ki sot nan bouch li son pwoblèm. Se tankou nou tout kanpe la. Kisa l pral di? Kisa l di? Oh, èske w tande sa l di? Li di konsa, li pa nan zanmi. Èske nou tande sa l di a? Li di pa nan zanmi non. Entèlèktèl, Blondedy di li pa nan zanmi non. Li pa bezwen nou kòm zanmi non. Nou menm k ap fè tchoul, li pa bezwen grenn bagay. Li di li pa bezwen zanmi, tonnè boule m l ap fè hit. Yo konn tout moun ki pral joure Blondedy. Tonnè boule m lòt semèn ou pral di kaka. Oh DBC ou pral di kaka. Yo bezwen konn tout moun ki pral di l kaka, tout moun ki pral onore l, tout moun ki pral renmen l, tout moun ki pral rekonsilye, tout moun ki p ap rekonsilye. Like what the fuck? Tandiske, yo gen fanmi yo, yo gen 10 ans, yo pa janm pale a fanmi yo. Bagay konsa pa enterese yo. Yo gen mari yo k ap pran fanm sou yo deyò a, yo pa janm wè sa non. Yo konn tout moun ki pral joure Blondedy demen si yo vle. Men yo pa konnen mari yo pral fout yo pitit deyò. Yo pa konnen gon bouzen ki pral pran nèg ki nan mounda yo a. Yo pa konn sa non. Yo pa konnen demen si Dye ve nèg k anndan kay la pral fout yo yon kout bouzen. Humm yo pa konn sa. Humm no yo pa konn sa. Men yo konnen kiyès ou pral ou pral joure Blondedy demen. Ou pral joure Blondedy. Men w pat konnen nèg k anndan lakay tèlman nou bezwen nou konsène ak kiyès ki pral joure l, nou pa menm konnen kiyès k ap foure bwa nan mounda nou. Men sa k Facebook la. Nou bliye tèt nou pou fi a. Aprè sa se mwen k bliye tèt mwen pou li wi. Bon ok menm lè m ta bliye tèt mwen pou mwen. Bon kot sa regade w? Ou renmen m konsa, se tèlman w renmen Chèlzankan ou konsène de Chèlzankan, ou pa ta vle Chèlzankan bliye tèt li pou Blondedy. Se tèlman w renmen m konsa pa vre? Men kilè n ap sispann jwe jwèt mantal sa yo avè m? On moman Blondedy pa bezwen w, on moman ou bliye tèt ou pou li, lè m gade w sou Facebook lan ou bliye tèt ou tèlman w ap fè kaka sou Facebook la. Kite moun nan se chwa, ok se chwa moun nan si l vle bliye tèt li, si l vle sesi, si l vle se lòt bò. Kite l se chwa l. Li gen groupies dèyè li ok moun ok Blondedy Netè yo chwazi blou groupies se chwa yo. Kot sa deranje w? Se ou k peye bil yo? E ou k peye telefòn nan pou e ou k ok moun se chwa respekte chwa moun. Nou gen pwoblèm paske moun nan fè chwa li vle bay tout afè l bay yon moun. Men se pa ou menm li bay li, li pa prete nan men w. Why sa, why li konsène w, why li deranje w. Tandiske ou menm ou vin sou Facebook lan, ou di sa w vle, ou fè sa w vle. Ou chwazi moun pou fè groupies pa w, pou fè tchoul li. Eske yo di w kaka pou li? Eske m vin la pou m di w pa sipòte lòt fi a, se groupies lòt fi an w ye, se sesi, m pa di w sa. So why chwa pa m nan li konsène w?